nou menm nou kite plake a deja. Kounye a e pati n pral pati anglè k ap pale. Wè, si m pa t kite chèn lakay la, m t ap di my chain is loose. You getting money with a lose. Toujou menm chanje shoes. Aktyèlman la, sa e sèl mwen ki gen li zo. M bò defi, sèl mwen ki gen sa. Sa e dènye bagay li. So, m ap salye tout moun nèt, tout moun an jeneral, ou konprann. Sumfest, nou konnen Sumfest se yon gwo pwogram li ye. M te toujou vle pou m jwe lan Sumfest, frè m. M sonje yon lè, lè m pa t tankou frè a, Greg sot di yon bagay, li touche m. Ou konprann, yon lè m pa t gen machin, m al lan Sumfest yon kamyon chou, men m pa t dekouraje, frè. Lan lè pou m t ale lan machin nan, tout nèg gentan ale, men lè m leve a, ou konprann, m pa t jwenn moun ki pou te mennen m, m annik desann anba Site Solèy, m kanpe nan yon kamyon chou, m poze. Lè m desann atè, m ranje ti rad mwen, m antre. Men lè m te byen jwe avèk Valmix, Tony Mix, tout, m pa t konn nan ki machin pou m t ale. Men si m t ap fè zuzu, m pa t ale, m t ap regrèt. But nan moman, depi w kwè nan bagay ou rèv ou goumen, frè m. So, m ap di. So, m ap di tout moun depi w kwè nan rèv ou goumen mwen menm. Ou konprann, m ap di nou sa, m tèlman fyè de Sumfest m pral jwe. Ou konprann, bagay serye, nan pi bèl pwogram m ap jwe Ayiti. On jèn ki kwè nan tèt ou, met may. Epi tou, Sumfest ap fèt wè pa wè. Depi m nan pwogram nan, tout moun ap poze. On chèf ki la. Ou konprann? Bagay m pa ka, e pa lè m pral jwe a pou bandi, pou nèg ap vin kraze pwogram. Pa met sa nan tèt ou. Depi w met lide kraze, l ap kraze. Avansman. Lontan yo te di moun fou menm achte bonbòn nan. Konprann? Ban m di nou sa, moun fou pa konn fre, moun fou pa konn gen foreigner. Aktyèlman m la gen anpil nèg ki bezwen viza pou yo pati, m fè foreigner al Sendomeng. Bat men nou, bat men pou tèt nou pou n al nan Sumfest. Bat men, bat men pou tèt nou. Wè, m vin nan yon slogan, se ou k te fè, se ou k te fè Matis, w ap di m vin jwe gratis. Tèl di sa. Se ou k te fè Matis. Moun Sumfest yo pa konsa. Yo peye w kòb ou, yo ba w love, yo bay. Bon, pa pwogram koko a. Se sa k fè m renmen l. Se yon bagay von son m vin jwe, vin pwouve sa w fè mwen menm. Ou konprann? E m di mèsi paske yo mete m m pral jwe, m ap pwouve talan m, ke m konn fè plake mono wak. Pale fransè frè. Tony Mix yon mòd la lan Frans men lap pale on pèt nan plon, on pèt nan plon men si m ta lan Frans m tap di il était intéressant ce petit vagabond an. So anpil lanmou pou nou, m renmen nou Carel frè m ki toujou ap banm konsèy ou konprann nèg sa toujou ap ede m frè m ou konprann. So lè moun yo pran ideyoloji mal yap di w nèg mal ou ye travay pou fè tèt ou frè m. So mwen m soti jèn san manman san papa m ankadre tèt mwen. Lan blòk Kriswa m te rete, chak ti machin gen yon gafrennay, m ale Dèlma 73, m peye kay mwen pou 52 mil dola. Gen anpil ti jèn la e atis yo y ap dòmi kay moun, m ap voye yon mesaj, mesye lè n atis, update tèt nou, travay, inove, inove, update, update. M konnen nou pa renmen reyalite wi. Sa k rayi m tou rayi m, sa k renmen m renmen m paske mwen menm m la pou verite frè. So lanmou, e pa kòb ki achte moun. Met tèt ou an pozisyon pou travay pou konn sa w vle. Lontan m pa t gen yon goud sou tè, valiz kòb mwen m plen lajan. Moutre nou. Izo, sa e jwèt li ye. Sa e ti kòb w ap ban mwen lè w te mete m nan festival la, w te peye m.